telefòn mwen ye la? Pring! Telefòn mwen ap sone wi. Kiyès k ap rele m la? Telefòn nan pa gen sim non, menm batri l pa gen. Kòman l fè ap sone? Oh! M sezi, premye fwa mwen bagay sa yo. Telefòn mwen pa gen sim, li pa gen batri, m tande l ap sone. Pring! Bon, tout bagay chanje. Manifestasyon nan tout peyi. Kounye a menm telefòn chanje tou. M ap chache l m poko kwè si e vre non. Kote l ye la? Pring! An li la. Alo? Wi. Telefòn m ap pale avè w la pa gen sim non. Menm batri l pa genyen non. Kòman m fè tande w? M pa konnen non. Menm mwen m sezi wè sa lè m tande l ap sone, sone, sone la. M di o. Jan l fè ap sone a, l pa gen batri, l pa gen sim non. Sa k fè sa? An tan modènize, yo voye telefòn yo yon lòt jan kounya? An, ben t ap pi bon. Si w pa gen entènèt, ou pa gen sim, ou pa gen batri, menm si w pa ta gen kouran, w ap ka pale nan telefòn. Epi m achte telefòn nan mwen menm m panse e batri a m ap retounen al chache nan men machann nan wi. Li te di m ma retounen vin dèyè batri a avèk sim nan. Poutan e telefòn nan yo voye menm konsa. Oh oh! M sezi. Epi m met telefòn nan m pa janm sèvi avè l non. Bon kòman w fè jwenn nimewo sa la? An konpayi a k voye l ba ou? Oh oh! Sa a pi fre. Mezanmi bagay yo chanje. Sa w di m la pitit? M sezi w pa wè lè w rele m nan m di w alo telefòn w ap pale avè m nan pa gen sim nan menm batri li pa gen. Eh! Oh m kontan kounya. M kontan, moun pap achte minit ankò, ou pap bezwen gen wifi anyen paske depi w gen telefòn li mèt san batri san sim wap ka pale. Wi. Epi telefòn nan mòn an pa konsa fò w achte youn menm jan a pa m nan. Wi. Wi wi, yo fèk vini. Tout lòt sa k te gen la yo, yo pral ekspire, yo pral pase mòd. Enhen e pa m nan kounya k pral mennen. E li k pral fè aktyalite. Sa k rele aktyalite a, men kijan yo di. A kisa? Aktyalite? Bon m pa konnen mwen menm. E kreyòl m ap pale, aktyalite, wi. E yo k pral mennen. Bon dat sa w ap pale avè m nan w pa janm fèmen minit ou p ap boule anpil? Hein? Sa m gen m pale fò konsa? Depi m ap pale nan telefòn ki pa gen batri a sim e konsa m pale wi. Wi. Wi, lè m t ap pale nan lòt telefòn nan, m konnen l gen batri, l gen sim. M pran san m pou m pale, men sa m pa vle pou apèl la koupe, e sa k fè m pale fò konsa. Wi. Enben oke. Enhen. M ap rele w, m ap rele w. Kòman m pa ka rele w se ou sèlman k ka rele m nan? Bon e modèl telefòn nan k fèk vini. M ap ka rele w. Enben oke. Dakò cheri, dakò, babay. Mezanmi, gad kòman yo voye telefòn yo kounya. Mwen m ap di telefòn nan pa gen batri, li pa gen sim. Epi mesye a lè m achte telefòn nan li di m pou m tounen vin dèyè batri a wi. Genlè nan betiz li t ap pase m paske l wè m pa konnen an wi. Oh! M ap achte yon telefòn konsa voye bay manman m Ayiti. Jan Ayiti pa bon la, ou pa ka jwenn minit pou achte, pa gen kouran, kouran menm se yon lòt pwoblèm. Kounya depi l pa gen batri l bon nèt, li p ap janm di chaj, l ap toujou gen chaj, l ap toujou ka pale wi, li p ap janm bezwen minit. E telefòn konsa pou m voye achte bay manman m Ayiti. M voye achte bay tout fanmi m Ayiti wi. Anvan n fini la, paske pral gen anpil moun ap bezwen. Anvan n fini la, m pral achte youn voye bay manman m. Mesye! E pa ti kontan m kontan la a non.